Pa dekouraje nan lavi la. Kenpòt moman sa k rive w, sa k pase, se sipòte. Chante ansanm, nou te konn ap byen mennen, ou te di m se. Sa m gen pou m fè kounya la, bon. Kòm nou te gen m sot ti bagay sa yo, bon. M konnen depi w wè Vanessa. Ey! Kanpe w wè ou. M di w kanpe w. M di w kanpe w sou pili. Ou kanpe w sou pili. Ou kanpe w sou pili. Avanse. Kote w jwenn yo? Ey! Kote w jwenn yo? Tande Vanessa. Vanessa, tande, tande. M kanpe bò mari m. Gade, kite diskisyon, tande, tande. Tande. Si nou vle m kanpe pami nou la, m kanpe la. M pa dakò sa m di, sa m pa dakò. Si nou vle, tande, tande, tande. Ti Sinoe. Nou vle m la avè nou? Ti Sina. Wè, ti Sinoe. Tande. Lage nan min Billy. Ban m pale avè w, Vanessa. Billy pa chache m nan kont avè w. Billy konprann ou. M ap pale a Billy. Konprann ou. Tande, tande, tande. Konprann ou avè m, Billy. Billy, nou konprann ou avè m. Ban m chapo a, Vanessa, ban m chapo a. Kanpe w, kanpe w. Vanessa, stop, tande. Se pa mari m ou ye? Ti kesyon m te poze w ya pa t ka reponn nan, di m avèk Gina kiyès ou pi renmen? Kanpe w madanm, kanpe w ti Sina, kanpe w. Tande, n ap pale Vanessa, tande. M ap pale avè w. Ou konnen ou pa mal pou kriye. Bon, m pa ka fè sa avè w Billy. Madanm mwen avèk Gina kiyès ou pi renmen? Tande m, enben ban m chapo a. Se sa m ta, pou m ba w chapo a. Gina, Gina gen kò pa m gason, m pran sa. Ou wè w ka achte chapo. Ban m esplike nou yon bagay. Se wè sa m bezwen di, di mwen pou m deplase la. Mwen menm avèk Gina kiyès ou pi renmen? Ou wè si nou vle. Kòm ou pa ka reponn mwen, m kite la pou nou. Ban m di w klè. Ban m di w Tina, wè. Lè m di w konsa, an nou kite zòn sa, si w vle, si w renmen m tout bon. Ou paske w se yon gason makomè. Kot sa w pa ka jere la? Ok. Sa w vle m fè? Ban m esplike w yon bagay. Pou klase Vanessa? Tande, tande, tande. Ou wè nan peyi sa yo? Ou bliye lòt lè l t ap imilye w la? Tande m konprann. Nan peyi sa yo, ou leve men sou fi, sa k ap pase? M pa di w leve men sou li. M ap pran prizon, e pa vre? Ou klase l. Ok. Pou m klase l, an prezans ou, m fè l wont. An prezans ou, m fè anpil malonèt, se pa vre? Ap vin poze m ti kesyon. M ale tande, m konn sa m ap fè pou Vanessa. M ale. Se pa Bondye ki fè Vanessa deplase. Bondye ki fè Vanessa deplase. Wè Bondye renmen m tout bon. Si Vanessa kanpe, si gen kanpe la toujou. Ay pèsiste m ak bagay sa. Si ta kanpe pou li di l ap eklate bagay sa. M pa kwè nan cho. Humm sa son pwoblèm. Fò m deplase. M al wè si m jwenn ak Vanessa. Kòm isit li fèt, ban m swiv li. Vanessa! Vanessa! Kisa w gen ankò? Ki pwoblèm? Ki pwoblèm ou? Ki pwoblèm ou? Vini, avanse, avanse, vini, vini, vini. Vini. Kyèt. Ban m di w klè. Vanessa, ban m esplike w yon bagay. Wè, ban m di w klè. Ou konn ki sèvis ou pral rann mwen la avan w di m klè a? Sa fè 2 fwa. Avan m mande w mwen m avèk Tchina kiyès ou pi renmen. Ou pran pòz ou malad ou kouri w ale tande. M mèt esplike w yon bagay? M ap pale avè w. Tande, m ap pale Ou di w wè, ou pral wè m lakay mwen. Tande, m ap pale avè w, fò w tande m. Cheve a bèl wi cheri. Gade men si tande Vane, gade men sa n ap fè. Pwoblèm nan men sa m bezwen fè. Kisa w bezwen fè? Si w ta m konnen w te gen plis lespri. Se vle m vle. Pran tout ti kòb manzè gen pou n al viv ansanm. M pa bezwen kòb pou m viv. Pase pwoblèm ki vin pase gade byen. Ou wè kòman m te ye Vanessa. Konprann? Se pou sa fè w pa te vle m. Lache chapo pou m, banm fon ti mete chapo a. Gade kouman byen fè w byen. Li fè m byen menm pou ti sila. Men banm di w klè. Pa pale de bagay sa yo. Ou wè moman n ap viv la nou te eklere sa. Pa gen kesyon tankou mete w moun epi pa gen egare ankò. Tande? Pa gen egare ankò. Premye bagay pou w met nan tèt ou. An ki sa m wè se ou ta dwe ban m lespri sa. Ou ta dwe bat ban m pawòl tankou egzanp pou m pran tout ti kòb manzè gen. Ou konprann? Apre, daprè tout sa ke ou wè manzè fè, bagay sa yo tout cho ba ou. Lè sa kounye a, ou ta w ap rele egarez. Billy, èske w ka imajine sa w fè m nan? Ah monchè. Ou di m ou pral lakay mwen, m achte rezen, m achte pòm, m achte chanpay. Men son sipriz m dekore chanm pou ou. Chanm sa m vin dekore pa timoun yo k ap banm rele ladan l. Se pa pou mennaj mwen m te dekore. Banm di w. Son sipriz non, jis yon sipriz. Pase manzè te gentan di m l ap fè m kado yon bagay yon sipriz. Mwen menm m pa t konn sa l te ye. Ou konprann? Se kounye a pandan w ap pase la, bon m pa t menm sou li menm. Pandan m ap pase avè w, epi tou menm kote a m kanpe bò kay la, m gade m wè manzè parèt. Oh, cheri, men sa m pote pou ou, cheri, men sa m vle fè w kado, bagay sa yo. Mwen konnen kiyès m ye, ou konprann. Pran ti kòb nan nan menm pote sa pou mwen. Mezanmi Vanessa banm pwoblèm, Vanessa banm pwoblèm avèk Billy m pa wè sa pou m fè e Billy lach. Ou konprann? Ou tounen ak bagay sa ankò Vanessa. Ban m di w klè Vanessa. Se gason ki fè. Billy di m ki desizyon. Tande, se gason ki fè fi. Nan moman tan eklere sa sa pa fèt ankò. Fanm mande gason sa l vle. Gen dwa pou mande machin, kay, byen, bagay sa yo. Mwen m pa ka mande pou mari m marye avè m. Ban m di w klè. Se pa sa, e pa bag ki nan men w lan ki pral fè yon desizyon ki pou demoutre tankou se sa k pou fè m avè w. Se ke ou pa vle l. Se ke se ke k deside cheri. Ou pa vle l. Ou wè kote m te deja fin di w wi an? Tande, ou wè kote m te deja fin di w wi an? M te di w wi. E ou wè konbyen tan m ap fè, m ap mache dèyè w bagay sa, se paske m te renmen w. E pa paske m pa renmen w toujou renmen w. Ou te di m wi epi w ban m manti. M pa ba w manti Vanessa. Egzanp. Fè m depanse kòb mwen achte tout bagay. Pandan manzè vini la, li vini fè m sipriz, bagay sa m vini. E lè m fè sa m parèt la, kisa m fè? Pou kòman fè Billy rann mwen sèvis? Retire l, retire l, retire l, retire l. Retire l wi, retire l. Ou konn kisa m ka di, retire l. Tande, tande. Tande m pral retire, tande. Retire l. M pa nan tande w retire l fwa, retire l. Retire l. Paske w kòmanse twòp. Ou vle m retire m ale? Retire l, retire l, retire l. M ap retire l, m ap prale. Retire l. Retire l. Retire l. M konn sa k te China. Ban m di w klè. Ou wè m te panse w te renmen m pou bagay. Ou panse m te renmen w frè? Bon Billy poko ou. Tande, tande, tande. Ou renmen m tout bon? Reponn mwen. Èske ou renmen m tout bon? Wi m renmen w. Ou renmen m tout bon? Si w pa vle admèt ak tout sa m di, sa m di se sa ou pap ka mare m vre. Nan prizon w ap mare m. Epi pote bag la pou ou pa pran l, ou fè m wont avè l. Pa fè sa, pa fè sa. M di w klè. Ou konn sa w fè, ki sèvis w ap jwenn la pi w ap pwoche dwat ou mete bag la. Paske m pèdi tan m achte bag la, m te gentan retire l nan ti bwat lan. Se pou ou m pote l, ou wè kote m pote l nan tete m. M ap mete bag la nan dwat ou vini pou m ale. Epi m ap tann ou lakay mwen. M trè serye avè w Billy. Ou ta bezwen marye pa konsa men yo marye non. Billy, m ap se pou m pa envite w devan pastè, m ap mete yon bagay nan dwat ou. Sa ap siyifi ke nou fiyanse. Se mari m. Ok, ban m di w yon bagay. Ban m di w yon bagay. Èske e si m ale lakay ou jodi a, m dòmi, m fè tout bagay, epi sa, a demen m ale, èske w p ap santi w alèz? Non, m pa ta vle yon ti lanmou pou yon tan, pou ti tan sa. Ok. Pou konbyen tan ou vle? Pou konbyen tan m vle viv avè w? M vle viv avè w pandan tout tan lè Jezi vini oubyen lè pou l gen dan. Konbyen? Lè Jezi vini oubyen lè pou l gen dan. Men kaka. Ou ka konnen. Ou seryez? Ou byen konn sa m ka konnen. Konn se pou lari a m ye. Bon Vanessa, sa ou efase foto deja m pap fè. Ou wè Tchina m bay Tchina legen. E pa sèm gen mari m nan planin deja. Ou wè banm di w klè. Ou wè banm di w si tankou egzanp m pa t renmen w tout bon m pa tap fè l. Bon ou efase foto w deja. Bon ou pa gen foto nan telefòn ou. Billy, Billy, ou wè sa w fè la m ap pran bag la. Bon ou pa gen foto ankò. Billy w ap pran bag la. Bon ok. Men sa n ap fè. Ann al lakay la. Ann ale. Men, yon sèl bagay m ap di w klè, m renmen djakèt la, m renmen chapo a. Se pa paske m bay valè pase l. Se menm m te ka antre nan otèl la m achte l. Ou pa konnen ki moun ki te itilize l sa. Ou renmen djakèt la, ou renmen chapo a, E pa sou li yo te ye. Ou renmen Tchina tou. Si se yon bagay ke l genyen sou li, l ap itilize, baz lakay li ka di men sa li fè m kado ba li. Kenpòt moun ka fè m kado ba li. Imajine w kiyès ou fè k ap ranse avè m, di m ap mache. Gade eta m, gad kòman m ye baz. Ok. Imajine w, kiyès wi? Èske w panse w ap gen kòb pou abiye m bagay sa yo? Billy, lajan ne fait pas le bonheur, ok? Kòb pou m abiye w, sa pa ka pwoblèm pou m avè w Billy. Ok? Poukisa m pa avè w pa t vle fè l? Ou pa wè m pa t vle fè l. Kisa m pa t vle fè a? Ann ale. Ann ale. M pran. Ay! Bon, ou pran djakèt la nan menm ou di m pa itilize l. Kounye a w mete l sou ou. Pa di m ou renmen m, di m konsa ou bezwen esklav. Pou Tchina kite ti. Mwen esklav. Di w bezwen esklav. An bon, bon m di w, fon chwa. Ou ka fon chwa. Epi m fè w wè kote ou pa t anvi ale a. Bon, efase videyo. M ap fè w wè kote ou pa anvi ale a. Fò w konn di Mòdin se bon zanmi. Ok? Fò w konnen byen ke Mòdin se bon zanmi. Epi la. pa konn sa pou m fè menm, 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 menm. Billy se yon nèg ki lach. Kòm nèg la di m moun lach, ban m di w klè. Ou wè sa m te di w la? M di w konsa ke an nou kite zòn nan. E pa lach m lach, m di m lach, e pa lach, ban m di w klè, wè. Pandan m fin pale avè l nan. Ou manje lajan Vanessa, ou prese kite zòn pou li a. Gade, m kouri, m swiv Vanessa. Se rache m ta bay rache dan Vanessa. E lè m rive, Vanessa pa konsa non. Vanessa gon ponya anba senti li. Se konsa, Vanessa rale ponya sa gade. Men w pa t ka kenbe men l? Menm djakèt la. Chire l, chire l. Se pa sa mwen menm Vanessa te ka. Ou wè pwochèn fwa depi w pa ban m djakèt la m ap ba w yon bèl kalòt. Menm di Vanessa chire l di Vanessa. Bon, y ap men longè bagay la, li rale bagay sa, epi lè m parèt. M pa lè m pap m kenbe m di Vanessa ban m bay li rap li rale pran m kote a li chire l. M ka pa fè l, m pa gen sa m pa gen nan men m se vre. Si pa gen nan men m, men gason avèk ponya. M di w m di w klè. Lè m di w kite zòn nan e pa pou lòt bagay, se paske m vle viv avè w an pè. M vle tankou pou nou fè sa n ap fè pou nou fè l nòmal. Ou konprann ou pa vle. Ou non ou vle se pou bay cho, bay sa. An nou pran egzanp. Ou konn ayisyèn li ye, ayisyèn li ye. Ou konn ayisyèn li ye, yo panse mal. Mwen m panse byen. E Vanessa son moun ki fè zanmi avèk tout kalite moun ki ap sèvi ak zam bagay sa yo. Pa paske m pa t ka fè l. Egzanp, ou di w renmen m, m renmen w, pa vre? Al chèche yon moun swa oswa etire lavi l oswa chache yon zam tire l ou blese l bagay sa yo, sa k ap pase? Swa lè m nan prizon w p ap wè m ankò. E si m pa ta nan prizon? M ka lage w, m bèl fanm, m gen kòb. M pa ta nan prizon. Men w pa konnen lè yon moun se moun ou tiye, ou ka goumen, men tiye ou konnen gen yon pri pou sa. E sa k pral tiye l la? M di w si m ta rive tiye l. Paske se la m anmède m anmède m ka pote l yon kout djay mouri. Ou konprann? Men si tankou egzanp nou menm nou la swa n ale nan lòt zòn, bagay sa yo nou viv, nou p ap pi alèz. Bon ou pa vle. Ou di non se pou bay cho. Bay. M p ap bay cho, m p ap pran presyon nan men Vanessa. Vanessa twò piti devan m. M konn Vanessa trè byen, se zanmi m li te ye. Mwen m pa kite nou goumen la se paske m konnen, m te ka kite w kase dan dja Vanessa, m konnen Vanessa ou pa ka bat ou. Men se Bondye k fè m te fè sa, m te separe nou. Koulè ponya sa Vanessa gen anba senti l. Li pat ka fè m on merd avèl. Rale ou pat konnen si l gen rale ou pi piko ou te ka gentan mouri m tap pèdi w. Pa tap mouri. Vanessa son moun kè di l ye. Ebyen ok. Men jan ale pa sot ap fè.